Pou anpil moun Brezil k ap ekri m, k ap poze m kesyon, èske si yo gen rezidans Brezil lan, yo kapab vin isit la ansanm avè l Meksik san ke yo pa gen viza? Ebyen, se de sa ke mwen pral pale jodi a. Ou menm k ap gade videyo sa a, ret gade l jiska lafen. E lè w fin gade l, pataje l pou plis moun kapab wè l. Ou menm tou ki potko like paj sa, pa neglije fè sa sou paj sa, w ap jwenn anpil bèl enfòmasyon k ap enterese w sou li. Bonjou, bonswa tout moun. Non pa m se Wisler Delcius, m ap viv Meksik, Tijuana, Baja California. Avan ke mwen kòmanse videyo a, m ap di ou menm ki renmen travay sa, ki ta renmen ban m sipò w, kòman w kapab fè sa? W ap antre sou YouTube, w ap ekri Wisler Delcius. Epi chanèl la ap moute devan w, w ap klike sou yon videyo. Pandan ke w ap gade videyo a, w ap wè yon ekriti wouj ki make subscribe. Epi w ap klike sou li, epi ti klòch la ap moute devan w. W ap peze ti klòch lan, epi la nenpòt lè m lage yon videyo, videyo sa li pral jwenn ou otomatikman. Se sèl fason ou kapab ede m fè travay la. Pou kòmanse avèk videyo a, m ap di w premye gwoup ayisyen ki te kite Brezil an 2016 pou yo te kapab antre isit lan Meksik, Ayisyen sa yo avèk rezidans Brezil lan, yo te achte biyè yo de Brezil a Nikaragwa e de Nikaragwa yo te fè rès pakou an nan machin pou yo te kapab rive isit la. Men tèlman te gen Ayisyen ki te vin ap achte biyè pou Nikaragwa yo te vin kanpe pwosesis la. Ebyen se la a Ayisyen yo te kòmanse fè wout a pye a pou yo te kapab rive isit la. Pou ou menm k ap poze m kesyon èske avèk rezidans Brezil lan ou kapab achte biyè w pou rive isit lan Meksik san ke ou pa gen viza? M ap di w non. Sof ke si w gen yon paspò brezilyen, avèk paspò brezilyen an ou kapab vin isit lan ansanm avè l. Men, mwen panse ke si w te gen paspò brezilyen an e pa isit lan ou t ap vin ansanm avè l, gen anpil lòt bèl peyi ou te kapab vizite avèk paspò brezilyen an. Men pou ou menm k ap poze m kesyon èske avèk rezidans Brezil la ou kapab vin isit lan ansanm avè l san ke ou pa gen viza? M ap di w non ou p ap kapab vini ansanm avè l, paske si te gen posiblite pou yon moun te kapab vini avèk rezidans Brezil la, mwen pa panse gen moun ki t ap pran wout a pye a paske pa gen moun ki renmen soufri. Menm si yon moun ta pran chans ou rive, e mwen p ap konseye yon moun fè l, paske a nenpòt moman yo kapab retounen w bak. E si tout fwa tou sa ta fèt tou, e se pa yon bagay k ap rete pou tout tan paske tout Ayisyen pral dè vini nan avyon, tout moun pral achte biyè yo pou yo vini dirèk san yo pa pase pa wout a pye a. Mwen p ap ankouraje w fè l, e si tout fwa ke ou gen paspò brezilyen an, wi ou kapab vini ansanm avè l. Nan yon lòt videyo, m ap vin avèk enfòmasyon pou ou nan ki peyi ou kapab vwayaje ansanm avèk rezidans Brezil la. Ou menm ki t ap gade videyo sa a, pa neglije pataje l pou plis moun kapab wè l. Ou menm tou ki poko like paj sa a, pa neglije fè sa. Sou paj sa a, w ap jwenn anpil bèl videyo k ap enterese w. M ap di mèsi avèk tout moun ki deja abòne avèk chanèl YouTube mwen an. E ou menm ki poko fè sa, m ap envite w fè sa e m garanti w ke w p ap egrèt paske w te fè l. Ebyen, ou menm ki te pran san w, ki te pran tan w pou te gade videyo sa a, ke Bondye beni w, a la pwochèn. Nan yon pwochèn videyo, m ap vini avèk enfòmasyon pou ou, nan ki peyi ki pi pre isit lan ou te kapab vwayaje avèk rezidans Brezil la. E lè w rive nan peyi sa a, ou menm ou ta fè rès pakou an nan machin pou te kapab antre isit lan. Ou menm ki t ap gade videyo sa a, pa neglije pataje l pou plis moun kapab wè l. Ke Bondye beni w, a la pwochèn.